Zanmi m yo, bon, pandan mwen ap kondwi la, m ap sot travay, epi sa ap monte nan tèt mwen pou m poze kesyon sa a ak tout moun ki sou planèt sa a, tout moun k ap viv, tout moun, bagay sa yo. Kesyon m pou ou, se kilè yon moun ka marye avèk yon moun? Kilè yon moun ka rekonèt li ka marye a yon moun? Èske se lè l foure bag la? Èske se bag la ki maryaj lan? Èske se lè l parèt devan pil moun yo ki maryaj lan? Ke moun yo rele maryaj? Ou dimwens, de moun yo k ap viv ansanm nan, se yo menm ki maryaj lan. Paske ou te gen dwa marye avèk yon moun, moun ou marye avè l la, li pa ba w valè. Li pa menm rekonèt ou se yon menm yon twal pye pou li. Konsa tou, menm moun sa ou marye avè l la, li ka tèlman renmen w, ou se yon chouchou pou li. Ou se yon lover pou li. E kòmsi li pa gen anyen ke l ka repwoche w. Paske l tèlman renmen w. Men genyen tou, se yon ti tan yo vin pase, ti tan yo vin pase a. Pou yo ka pase tan sa, pou yo pran l. Yo konn medam yo renmen lè moun di yo I love you, je t'aime, mwen renmen w. Yo konnen sa bon. Yo vini avèk sistèm sa pou yo ka pran medam yo, pou yo fè sa yo bezwen fè a, epi apre sa yo al, yo lage kò yo, yo ale. Èske sa ou fè a li bon? Non, li pa bon ditou. Lè ou vin nan lavi yon moun, ou dwe yon egzanp pou tout moun nan sosyete a, ki konnen w, ki wè w, eksetera, eksetera. Paske ou se youn nan moun ki pral trase yon plan, yon bagay ke moun nan pa t janm gen nan vi l. An nou di pa egzanp, moun sa se te yon moun ki t ap viv, li te viv san manman l ak papa l pa t la, oubyen li te sèlman ap viv a manman l, or li t ap viv a papa l sèlman. Sa vle di ke gen de love li pa jwenn. Gen de bagay ke l pa konnen. Men se ou menm ki ap viv avè l la. Ou menm k ap, ou menm k ap, ki pral fè vi w avè l oubyen ki nan kay la, se ou wi, ki pral montre moun sa pou fè l viv byen, pou l konn sa k rele manman, sa k rele papa. Paske ou pral reprezante yon manman pou moun nan, ou pral reprezante yon papa pou moun nan. Menm jan moun sa tou, li pral reprezante yon manman pou ou, li pral reprezante yon papa pou ou. Lè de kote. Se sa k fè nou youn, nou bezwen abitye lòt, gen ti abitid pou nou bay lòt ki pou pèmèt moun nan pa janm ka santi li ka manke w menm pou yon segond. Bon, m pa menm di minit non, paske si m al di yon minit, sa gentan twòp. Paske yon minit twòp pou moun fè yon pakèt dega, yon pakèt bagay. Se abitid ou bay moun nan. Se jan ou pran moun nan, jan ou ankadre l, sa ou ba li, ou montre l kòm lanmou an, lè w ap pale avè l espesyalman. Ou konn medam yo yon ti jan donmon bagay sa yo, medam yo pa renmen. Alò, eskize m, pa bliye m di w se kondwi m ap kondwi. Pou si ke ou ta tande bri, pou pa di men sa k gen kòm bri konsa. Medam yo pafwa, yo konn gon ti jan jalouz nan kò yo, pran yo, bagay sa yo. Epi yo yon ti jan pa vle plaje yo bay mesye yo. Medam nan bezwen pa fè mesye yo soufri. Lè yo bezwen bagay la fò ba yo l. Lè m vle di, bagay la se pa sèks sèlman non. Sèks pa fè maryaj, sèks pa fè moun. Men gen de ti abitid pou bay moun nan, pale avèk li, souri avèk li. Bon, kounye a vin genyen yon afè WhatsApp ki bon, ki fè bagay la vin pi bon toujou. Pandan moun nan li menm, li sòti, ou gentan voye yon ti SMS ba li. Ou mande l kòman li ye. Ou voye yon ti SMS ba li, mande l si l manje. Voye yon ti SMS ba li, yon ti flè. Hein? Abitye moun nan yon bagay. Ba l yon ti flè, bagay sa yo, montre l. Ba l yon ti bizou, konnen yo montre kounye a moun nan ou ka voye bo bay moun nan, ou voye l ba li. Toujou ap felisite l. Felisite l pou abiman l, felisite l pou manje l ba ou. Ou pa ka annik fin manje, pou annik ou rann yon gwo gaz, epi that's it. Kèlkeswa sa moun nan fè pou ou, se di l mèsi. Aprann di moun mèsi tou. Si w pa t gen sa nan fanmi w, fanmi w pa t montre w sa, oubyen w pa t konn wè kote papa w ak manman w te konn montre w kòman ou dwe di mèsi lè yon moun gen yon pwoblèm, ebyen aprann. Ou bezwen aprann fè sa kounye a, hein. Aprann fè sa kounye a. Aprann a di moun nan ou renmen l. Aprann a pibliye foto l sou paj ou. Aprann a pibliye foto li sou, se sa, sou paj, sou estati ou. Gen moun ki pa konnen kòman pou yo pibliye foto. Aprann sa, fè yo montre w li. Fè yo montre w li, epi kounye a, lè w fin aprann li, kounye a la menm w ap kapab, kòman di sa, fè li tou. Fè ti jwèt, aprann fè ti jwèt, voye ti, gon seri de ti tonton, voye bay moun nan, li voye l ba ou, voye l ba li, bagay sa yo, a ban m zen non jodi a. Aprann moun nan avèk yon ti bagay. Se pa zen, se pa tripotay vre non w ap fè a moun nan. Zen an se ke, se kisa k te pase pandan jounen an? Se kisa ou te fè pandan jounen an? Se ki kote ou te ale pandan jounen an? Cheri, di m sa w te fè maten an. Jodi an, di m sa w te fè maten an, ou t al travay? Di m sa w te fè non, ou te bon, ou te nan kay la, bagay sa yo, timoun yo te fè w pale? Di m non. Aprann a bay lanmou. Bay moun lanmou pou moun ba w lanmou. Paske kite m di w, gen yon pwovèb ayisyen ki di, kiyè al kay ganmèl, ganmèl al kay kiyè. Se sa yo di, pa vre? Ebyen, si kiyè al kay ganmèl, ganmèl al kay kiyè, anben, sa ou seme, se li w ap jwenn. Ok? Sa ou seme, se li w ap jwenn. Si ou seme lanmou, se lanmou k ap vin jwenn ou. Men si ou seme lahèn, e lahèn k ap vin jwenn ou. W ap jwenn moun rayi w toutan, w ap di, a men, poukisa entèl rayi m konsa, poukisa entèl pa ban m valè, poukisa. Men èske w te bay entèl valè tou li menm? Oubyen moun ki vle ba w valè a, si l vle deside l pou l ba w valè, epi ou menm w ap rale kò w nan men l, w ap rale kò w sou li, kòmsi w ap montre w enpòtan ke sa. Non. E menm si w ta rive fè sa, se kisa w ap pran kòm yon abitid pou bay moun sa pou fè l vin a ou menm? Ou konnen gen yon moun ki fache, gen yon grenn pawòl ou di l, menm si l te fache, l ta pral kraze tout bagay ki genyen, epi yon lòt ti moman ou wè l retounen a li menm. Akoz yon grenn pawòl ke w di l. Akoz yon jès ke ou fè. Se kilè w ap di yon moun ou renmen l? Se kilè yon moun renmen yon moun? Èske se lè l mouri nan tonb lan, bagay sa yo, ou pral sou sèkèy la, epi ou pral kriye, pote flè, fè makak? Se lè sa w renmen yon moun? Non. Ou sipoze renmen moun nan toutotan ke l ap viv, toutotan ke l la, ba li yon, fè yon bagay ki montre l ke w renmen l. Tankou mwen menm, mwen menm, mwen renmen timoun mwen yo anpil, anpil, anpil. Timoun fanmi m yo, pitit sè m, frè m yo, mwen renmen yo anpil paske yo se yon bann moun k ap, lè m di w kòmsi ki gen talan pou yo bay lanmou. Yo bay lanmou, ni fanm ni gason yo, yo ba nou lanmou, nou len bay lòt lanmou, nou len toujou ap mande kòman lòt ye. Kisa ankò ou te ka ban mwen kòm byen pou m ta panse m ap viv? Waw, gon moun k ap koupe kontak mwen an, Jezi, m p ap ka pran moun sa. Ok, se kisa e ke w ap fè, hein, pou moun nan, pou montre l ke w renmen l vre tout bon vre avèk tout kè w, ak tout ou menm, ak tout dezi w? Pandan moun sa, li vivan, pandan l ap viv la kounye a, se moman sa wi, pou n ap pibliye lanmou ke nou gen youn pou lòt. Lòt jou m t ap gade timoun yo tankou Chayèl avèk Chala, mwen wè ki nan konpetisyon youn ak lòt. Konpetisyon y ap fè a, se ke yo ap pibliye foto. Sa pibliye foto sa, sa pibliye sa, li di èske w gen sa deja, èske w gen sa. Kòmsi m santi timoun yo nan yon anbyans. Mwen menm tou yo fè m ap viv. Si m te gen pou m te mouri nan jwa, m pa ta ka mouri ankò paske yo gentan montre m ke yo renmen mwen. Mwen menm tou se kisa m ap fè pou m demontre yo ke lanmou sa yo genyen an tou, mwen menm kisa m ap fè pou mwen manifeste l pou yo tou yo menm. Se pa lajan. Anpil moun panse se lajan m bay timoun yo, anpil moun panse se, non, se pa lajan, se fason jan m akeyi yo, akèy ke m bay lan, tout moun se moun, ou sipòte tout moun nan menm fason. Ah, m swete ke ti videyo sa m te fè a, li te ede w, ke ti videyo sa kapab yon ti videyo ki ede w a konprann e amenaje, si w pa t konn di yon moun ou renmen l, kounye a, depi kounye a, di l ou renmen l. Ou pa bezwen mari yon moun pou di l ou renmen l, ou pa bezwen madanm yon moun pou di l ou renmen l, men tou senpleman ou ka manifeste lanmou sa a nan moun nan pou nan ou pou moun nan pou di l ou renmen l. Pa renmen chanèl, se pa renmen chanèl. Men renmen yon bon renmen tout bon. Renmen ki soti anndan kè w pou yon moun. Se pa paske ou bezwen pran madanm yon moun, ou mari yon moun pou ap di moun nan ou renmen l. Se pa sa nou di. Men nou di ke ou ka di moun nan ou renmen l. M ka di w mwen renmen w. M ka di w, m ka di w sa. Men, se nan ki entansyon ke m di w m renmen w lan. Se li ki pi enpòtan. Si m konnen m gen mari deja, ebyen m fè respè m ak mari mwen pou m pa kite moun lonje dwèt sou li. Menm jan, si ou gen mari tou, pa kite moun lonje dwèt sou mari w. Bay mari w lanmou. Pa kite se moun k ap ba l lanmou pou ou, men se ou k pou ba l lanmou. Bay madanm ou lanmou, pa kite se moun k ap ba l lanmou pou ou, men se ou menm menm k ap ba l lanmou. Dakò? Bondye beni w, mwen renmen w. I love you. Bye.